Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa a, m vin montre nou kòman ou ka gen koneksyon entènèt 100% gratis, san limit. Ok? E avan nou fè sa, n ap eseye pou nou ka wè prèv la. Lè w ap gade la, n ap wè m gen Wi-Fi k ap fonksyone nòmalman sou telefòn mwen. Ok? Pa egzanp, n ap wè, m ap klike. Ok? M klike Pixel. Ok? Sa vle di, m gen entènèt. Nou pral fè yon lòt tès ankò. La a nou wè, m gen entènèt. Ok, m tounen back. Ok, la se prèv pou montre nou ke mwen gen Wi-Fi k ap fonksyone. Pou fè sa, m pral montre nou pou nou gen koneksyon entènèt san limit, gratis, 100%. Premyèman, nou prale anlè a, nou prale nan mode d'avion. N ap aktive mode d'avion. Ok, m aktive mode d'avion. Nou pral fè tès la ankò. Wè, li pa mache, paske m pa gen entènèt. Nou pral sou YouTube. Wè, yo di m connectez-vous à internet. Nou wè mode d'avion an aktive. Sa vle di m pa gen entènèt. Nou wè l ap vire, m pa gen entènèt. Ok, kounye a la, men sa n ap fè pou nou ka toujou fonksyone, gen koneksyon entènèt san limit gratis, 100%. Nou prale sou klavye telefòn nan. N ap ekri etwal dyèz, etwal dyèz, 46, 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Ok? L ap parèt konsa, n ap klike sou phone enfòmasyon. Ok, n ap desann li. Ok, nou rive la, n ap klike sou ti flèch sa, n ap mete l sou LTE only. Wè, men ni n ap kite l la, sou LTE only, kote ble a. Epi n ap aktive bouton ki make mobile power, mobile radio power. N ap aktive l. Ok. N ap sonje mete l sou LTE only. Epi n ap aktive mobile radio power. Kounye a n ap tounen back. Nou pral fè tès la sou YouTube. Nou wè m toujou an mode d'avion. N ap tann. Wè. Sa vle di nou wè m gen entènèt. Ok. N ap ale sou Google. N ap ekri Pixel. Wè. N ap klike sou li. Wè. N ap fè yon rechèch sou li pou n ka wè. N ap pran pa egzanp, n ap klike nature vidéo. Wè, men ni, nature vidéo. Si pa egzanp nou chwazi telechaje sa, n ap klike sou telechaje. Wè, men m telechaje l. Sa vle di nou wè mode d'avion m toujou aktive. Se konsa pou navige san koneksyon entènèt sou telefòn ou. Si toutfwa nou gade videyo a, nou wè opsyon sa a pa mache, kòd la pa fonksyone pou nou, n ap fè kòmantè anba videyo a, n ap di sa, epi m ap fè yon lòt videyo pou moun ki pa ka fè l avèk opsyon kòd sa, m ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman ou ka fè menm jan an pou navige sou telefòn ou san entènèt epi san limit, gratis, free. Ok, donk se konsa ou ka. navige sou telefòn ou. Ou ka gen koneksyon entènèt gratis, san limit sou telefòn ou. Ok? Donk, tout moun ki te, ok, la, n ap aktive l, nou fini ansanm avèk videyo a. Si toutfwa nou fè l konsa, nou wè li pa vle dezaktive, n ap jis tounen sou klavye, oubyen menm sa m te fè deja a, nou ka tou klike sou li, n ap tounen sou klavye, n ap ekri etwal, n ap fè etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36 dyèz etwal, dyèz etwal, epi n ap prale sou phone information, epi nou prale menm kote a, si mod davyon an pa vle dezaktive, si toutfwa nou fin fè l, lè nou bezwen dezaktive l, n ale la, nou nèk fè konsa, ok, nou fini, epi nou tounen sou mod davyon. Ok, nou dezaktive l, kounye a la nou vin gen wifi konekte alèz. Se konsa ou ka dezaktive l si ou pa vle fonksyone e sou mod davyon pou gen koneksyon entènèt gratis san limit. Ok, se konsa pou dezaktive l. Donk, mèsi pou tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan. Pa bliye pataje videyo yo, pa bliye kòmante e pa bliye abòne avèk chèn nan. Tout moun a la pwochèn, bye.